okenn jenn gason 24, 25, 26, 30 an, 30 an. Tarif mwen 40 and up. I'm not doing it. Sa se lwil kawòt ki fèk soti an. Non, m pa bezwen l. M p ap pran nèg ki pi piti pase m. Figi m tou plise, m ap ba yon timoun 25 an. I'm not doing it. I don't like it. M pa renmen l. M p ap fè l. I don't care te gen gwo lanmou, bèl lanmou. I'm not doing it. I don't like it. I don't like that part. So, my face, anba zye m kòmanse ap gen ti rid, yon jenn timoun, w ap gade ti pantalon timoun nan, ti mayo, ti swèdè, li bagay ou ta abiye ti pitit ou konsa, w ap gade timoun nan, se li menm k ap vin pase men sou ou, pase. Non, m pa nan rans konsa, non. Carmen Jean, m p ap okipe w ditou cheri. Lwil kawòt sa l trè bon. Se yo menm m ap itilize. 7 krèm nan soti deja, sèlman lebo a n ap tann ki pou vini pou soti ladan l. Rele Carole nan 813 580 97 68. Ou menm ki bezwen kepi pou vann, ou bezwen yon douzèn chapo, ou bezwen kepi pou vann. Ou bezwen tout bagay sa yo pou vann, nou gen chapo, Louis Vuitton, Chanel, bla bla bla. Rele Carole nan 813 580 97 68 se la w ap jwenn li. Enjoy tèt ou, renmen tèt ou. Pa kite pyès moun fè w santi w enferyè, ok? Pa gen moun ki ka fè w santi w enferyè. Se sèl ou menm ki ka fè tèt ou santi w enferyè. Kèlkeswa relasyon w ye, depi w santi w enferyè ladan l, kite l. Ou pa ka nan yon relasyon, w ap travay, w ap peye bil, w ap ofri moun nan kò epi w enferyè. Jezi l ye, kite l. Kite l. La kesyon pèp, non kite l ret pou kont ou. Paske se kòb ou, pa t pou depann de ou menm. Ou te gen dwa santi w enferyè si moun nan t ap depanse yon kòb pou ou, bon l pa ka fè anyen pou ou m santi m enferyè devan w, poukisa la? N ap redi travay nan nursing home menm jan yon zanmi m ye ki fè m ri m chèche m kriye. Dèyè pye nou fè venn pou nou ka di I have a husband at home, ou pa gon husband, ou gon moun k ap trete w mal lakay ou. Sispann! Si w te pran swen w t al legliz, ou konvèti, ou fè sa w ap fè a, ou te ka jwenn yon moun nan vi w. But, piske se konsa w ye, dèfwa w jwenn yon moun k ap maltrete w, k ap bat ou, maltirize w, trete w mal. Ou menm menm avèk menm, poutèt vye bout rezidans ou an. Wi. Poutèt, sou tèt rezidans ou an. Gen anpil nan nou ki fè rezidans nou vin nan mayi, wi. Medam ki gen 5, a medam ki gen 55 an ki nan nursing home yo m ap pale. Nou pa gen fòk ou leve a laj sa pou al Ayiti w al ranmase yon jenn gason 30 an pou vin kale w non madanm. Nan! Ou gentan konnen it's a waste of time. It's a waste of time. Si moun 28 an, 35 an al chache yo gen 55 an, se paske li bezwen rantre Etazini. Li bezwen rantre Etazini l ap itilize w. Paske timoun sa w al pran l te ka pitit ou. Lè w byen gade l, lè w wè l ou prezante w moun mari w santi w jennen. Poukisa w pa chèche yon moun a laj ou, nou tou lè de de moun nou pa gen mari, li pa gen madanm, de figi nou kòmanse gen pli, nou kòmanse mur. Ansanm, de moun trè mur ki ansanm. Nou pral remarye la cheka nou viv vi nou nan laj nou, nan limit nou. Ou pa bezwen al chèche yon jenn timoun, ou bezwen moun pou al nan bal? Oubyen se dèyè jenn ti gason ap mache? Redi mete yon bout tenis pou yo rive anlè ap dechire w bagay mari, epi w pa gen mari vre lè w rive nan kay ou, ou rive, ou kwit manje, w achte bèl pè tenis met nan pye jenn gason ki plen jenn fanm, tenis 400 dola pou jenn gason, ou menm ou nan nursing home w ap achte yon vye bagay nan pye w pou Walmart. Je travail nursing home di? Nah. Je travail nursing di? Nah. W ap jwenn yon moun ki ka viv avè w. Sispann gade moun ki pa ka viv avèk nou. Chwazi moun ki ka rete avè w. Moun ou santi ke sa ka mache. Si w fanm nan 50 an, 55 an ou pa gen mari, ou ta renmen gen yon mari. Ou ka gen yon mari ki gen 50 an. Ou ka gen 2 zan pou li. Ou ka gen yon mari ki genyen 55 an, 57 an, yon gason 60 an se yon jèn gason li ye. Ou pa bezwen jenn gason pou mete pekto. Ou make sure ke moun nan healthy. Ou pa bezwen jenn gason, oh, m pral gade l pou pekto l, ou pa bezwen sa. W a gade l nan, lè pou te pran jenn gason ki te gen vant plat pekto a, ou te fè l deja. A laj 55 an lè w gen gran pitit, gen gason pa mennen lakay ou. Gason mennen lakay ou al ka file pitit ou. Gason mennen lakay ou a pitit ou a gade l se li l ta renmen genyen. Paske se yon timoun li ye. Timoun! Non, lè konsa klase l nan wòl li. Nou pa ka predi paske nou Etazini, oh m pral pran bèl gason m ka fè mari m wè m antre m. Non! Ou pran bèl gason pou al fè tèt ou pase mizè. Paske yo pral ba l rezidans 2 zan kondisyonèl, avan yo ba l sa 10 zan, 2 zan l ap rete. nan kay la, l ka tiye w avan sa anba move san. Paske l gentan wè nan ou menm e pa ou l vle vre. Lè w ap bo l ou enève l. W ap rele l cheri l ta fout ou souflèt. Non! Ou dwe pran yon moun lè w di baby, cheri, li proud of you. Ou dwe pran yon moun lè w leve le maten, ni fi ni gason. Moun nan renmen w lè w leve le maten. Lè w pral dòmi, moun nan renmen w. Lè w nan detrès ou tou. Nou tout konn nan detrès nou. Mwen m konn nan detrès mwen, m gade cheve m, m gade bagay mwen, mwen fou, m kouche, m dòmi, m pa monte live. Ou nan detrès ou, moun nan gade w, li manyen tèt ou, di w cheri ann al fè cheve w. Li sòti ansanm avèk ou, l al bagay. Tankou m sonje zanmi m nan Chantal, m ap gade l epi nou te sou video call epi l rantre, epi mari l la gade l, mari a pa t konn si m te marye a di, m pa renmen plenn li, m pa renmen lè w konsa non cheri, bagay non, li vini men sa m pote pou ou wi ti kastwòl, sa se rele lanmou. Lanmou! Sispann pran moun paske li renmen nou ou renmen l tou. Pa pran moun ki pa nimewo pou yo, ki pa mezi w. Gon laj ou rive ou pa ka ap jwe wòl pou pèdi. Ou pa ka ap pran yon moun pou konnen aprè 3, 4 an l ap kite w pou l al jwenn yon lòt. Ou dwe pran yon moun a laj de 40 an, 45 an, 50 an, 55 an, jiska 60 an, moun sa m pran l. Pa gen bagay ki gen garanti ladan, ki pa gen bagay ki tout bagay se verite l ye 100 pou 100. At least mwen gen yon garanti si m marye avèk moun sa, li ka rete avèk mwen. Men m pa pral marye avèk yon moun pou m gentan konnen l ap pase yon 5 an avè m pou l lage m pou kont mwen. Non! Gen kèk pozisyon w ye, travay a tèt ou dabò. Gen kèk moun ou chwazi l pa nan limit ou. Gen kèk laj ou gen ki twò avanse, rezon k fè w wè jenn ti gason ap bobo, l ap sisou, l ap bò isit ou, ou bò isit ou, manti, li konnen l renmen yon jenn ti fanm ki nan laj avèk li. Li konnen byen l pa gen pitit, ou pa ka fè pitit pou li. Li konnen byen laj ou ap avanse, zye w kòmanse ap krepi. Li konnen byen ke w se yon fanm ki pral travay pou menopoz ou talè. Jenn gason sa a ap itilize w, of course l ap poste w sou rezo sosyo, but guess what? Li p ap janm ba ou vre. Fin rantre leta, li fin rantre vre, fout yon rezidans nan mouda l, lè rezidans lan gen 10 an pou m wè si l rete. Manti, li p ap rete. Sa rele pèdi tan, waste of time. Pandan se tan, ou divòse a mari w, jenn ti gason an wè w li vin tcheke w, ou tou klase l. Tankou mwen menm, mwen tou klase w. M di w bon, m di w pa pèmèt ou non, pa rele m sou video call, pa rele m nan telefòn ankò. Oh madam, mwen di, ou rele m madam epi w te bezwen m? Nan, pa fè m sa. Ou ka ti frè m, mwen ka manman w. Ou pa kab gen 23 zan, 24 an ou vle file, mwen ka fè w! Therefore, al file moun ki nan limit ou. Si w bezwen yon bagay, rele m. Pa rele m tankou w ap file yon, w ap file m, m wè madanm la lòt bò la, m wè madam nan, bon w wè m madam w ap file m. M pa nan limit ou. Mwen gen limit mwen, mwen gen moun mwen. Paske m pa pral lonje bouch mwen avèk de bò figi m kòmanse plen pli a nan figi yon jenn ti gason 25 an m al bo l. I'm not. Ou te mèt te renmen m. Non jamè Nina. Mouri monchè, ou pa wè se bebe l parèt devan l? Jamè monchè! Ap gade timoun nan ti pantalon l, ti ba li, ti grenn li, ap vin monte sou yon ti gason 24, 25 an, ti grenn li poko menm fin pouse menm, ap vin fè frekans sou ou, ranse nan ti bouch bòbòt ou. Granmoun kannay nou ye, nou granmoun kannay. Nou se yon pakèt moun k ap viv san skriptil, san estime de soi, k ap viv pou jodi a sèlman, k pa panse a demen. Nou viv tout voum se do. Nou viv ke n pa gen pwoblèm pou nou rekòmanse. Mwen, mwen gen pwoblèm rekòmanse a lanmou. Si mwen remarye kounya, nenpòt bagay ta pase nan 5, 10 ans m divòse, m te mèt te bèl pase lalin a solèy mwen, m pap janm fè sa ankò, m pap janm pran nèg ankò. Never, I'm done! M ap chita m travay, m save kòb mwen pou pitit mwen. M ap deja konnen ke m te marye deja, m fè anpil prekosyon pou m pa rekouri remarye, m pran san m anpil, mwen gade moun anpil, si jodi a m arive marye apre 5, 6 ans m pèdi l, bon sa pa pou mwen. A 46 ans, 47 ans, I'm done. M ap fè spò, mwen byen manje, m gen biznis mwen, m se yon bèl fanm. Lè m chita lakay mwen, m ap byen bwè, m rale tabak mwen, m fimen bèl siga m nan dèyè lakay mwen, paske mwen m p ap fè yon granmoun malerèz. M p ap fè granmoun pòv. Si m mouri, m pa nan okenn granmoun malerèz. Fò granmoun ki gen lajan, ki gen bèl gwo bout bijou sou li, bèl machin li, yon moun anvi pale avèk mwen. E ni m p ap fè yon granmoun ki gen kòb pou m ka al file yon jenn ti gason. M ka peye lekòl pou yon jenn gason. M ka ede w. M p ap janm kouche pou yon timoun piti ki gen 22, 23, 24 an. Jamè! Non! E frekansite sa monchè. Yon timoun ki ka pitit ou. Lè w gade timoun nan, ou bèl se vre. Ou gen dwa parèt ke w gen bouda vant ou plat, men w se yon granmoun. Depi yo gade 2 eyes corner w, yo wè ke w ap rantre nan laj. Y ap gade vizaj ou, fontenn tèt ou, de bò bouch ou, anba kou w. W ap rantre nan granmoun, laj ap avanse. Konn nimewo pye w. Se nòmal wi pou jenn gason an gade w. Ooh Bondye Delaware, Delaware. Manzè Carole bonjour. Wi. M ap di yo. Yo ka yo pa ka trè men moun nan sa vo mye. Chak bagay gen laj yo. Sal bezwen an lap pran son bagay li dèyè epa lanmou l renmen w vre. Nou pa nan drive avèk ti vakabon. Sa w di la se tèlman bèl. Banm di w yon bagay, kòman w fè m san, m konnen w nan live m pap kenbe w non, se Non, that's ok, map kite moun, moun y ap tande tou wi. Kòman w fè m santi w lè w nan 40 ans, jan lè w nan 40 ans jan w santi lè w gen yon stabilite sa bèl. Anpil, anpil, anpil. Lè w nan 40 ans, menm fòs ou manke pou fè overtime nan travay. Thank you chérie. Kounya kòman w pral santi w pou 28 ans, 24 ans, 26 ans, bon mwen menm m menm ale au delà 30 ans. Carole m pa ka renmen yon jèn gason. Non non m pa ka renmen avèk yon jèn gason ki gen 30 ans. M pap fè l. Menm 35 ans m pap pran, 37 ans, 38 ans m pap pran. M bezwen yon gason de 40 ans and up. Si yon gason pa gen 40 ans, M pa bezwen w. Depi w pa gen 40 ans m pa bezwen w. Depi w pa gen 40 ans, paske m pral eksplike w, 40 ans se laj kòm de rezonman. De rezonman. Laj si moun nan te marye, li divòse, li vin jwenn yon moun li renmen, l ap repanse ankò, ah m gen 40 ans, m gen madanm mwen, mwen renmen l, m ap ret nan fwaye m. Exactement. So lè w gade pou w wè yon fi gen kè, bon m di w, de nos jours bòs yo si tèlman rasis anvè nou, lè w gade pou w wè kòmsi yon fi pran plezi li, si se lajan moun nan pran fè ceci fè cela sa se yon lòt bagay, men yon jèn fi tankou nou ki gen pwofesyon, n ap travay di, nou konnen kòman bagay sa yo difisil nan Florida. Mwen menm m se yon biznis women, ou se yon biznis women. An nou fè yon refleksyon, si travay nou voye nou ale la kounya nou ka fè yon ti respire. Men e ou menm ki chita nan nursing home k ap okipe yon pèsonaj ki di w se nurse, epi kounya k al pran yon jèn ti gason konsa, hein, ki nan kay la, gade, bouch li toujou mare, poukisa, paske lè w bò kote li santi l pa alèz Li pa alèz avè w vre, e yon jenn timoun, se pitit fi w l al wè wi ki jèn, ki bèl, ki gen ti zye l, talè la, laj nou pral kòmanse pase, laj mwen menm, lè sesi, lè Blondedy, a pral kòmanse pase, kesyon n ap fè foto. Laj la pral pase, pa gen djòl la kòmanse bride, mwen menm djòl mwen kòmanse bride. Èske w pa wè men ni, granmoun Carole li ye, m fout granmoun menm. Yeah! M pap kriye 2 fwa. Lè w nan 45 ans, w ap kriye lè yon jenn gason ou t al achte yon viza byen chè nan men. Ah! Ou kriye a raj. Mwen wi. Gason, ou pral tou rayi tout gason epi w panse.